Kote pè Zazou mezanmi? M pa janm wè pè Zazou. Ey, m pa ni wè degrenn goch, ni pè Zazou. Ah, degrenn goch al pran kanè vre. M bliye, m bliye. Mezanmi, m konn tout montay pou pitit la, pou l ta pot yon bon mwayèn. Bon, mwen sezi. Chak mwayèn li pote se mwayèn 0. Ah, jodi a si l pa pote yon bon mwayèn ban mwen, m ap tou deyò anndan kay sa. Se, oh, cheri kòman w ye? Ah, mwen byen. Man, m chita dèyè la, m tande w ap pale wi. Ah, depi maten m pa k wè w. Cheri, gade, gon bagay m pa ka konprann nan bagay Ayiti a se yon bagay tèt chaje. Imajine w, men Jakmèl, men Miragwàn, men Pòtoprens. Sa di w wè jan yo pre, yo tèlman pre m touche yo a men m. Sa k bèl la, men Repiblik Dominikàn. Sa di w wè m touche a men m ka pran m ale sou mizè. Sa w konnen Ayiti a li menm se yon peyi tèt chaje. Sa di mwen m si bon m bouke nan bagay sa, m bouke wi. Ee, yon ti lèkti m t ap fè dèyè a la. Ah, ok, ok. Lekti w t ap fè? M t ap fè lèkti. E sa, fè lekti. Cheri, depi maten m, degrenn goch al pran kanè. Ok, e kanè a l al pran? Mwen m poko wè l, m poko wè ti bray sa se, misye pa janm vle bay anyen. Ah, cheri, m fè tout sa k depann de mwen menm pou l ta pot yon bon mwayèn. M peye lekòl la alè, m peye ba l leson. Bon, m pran piye Jezi pou mwen. Men lòd ou peye lekòl alè, mwen m pa peye lekòl tou. M pa di sa non, cheri. Ah wi, m ba w 17 dola pou mete sou li pou al peye lekòl pou ti bray la. Wi, men m pa di w sa non. Enben pa gen pwoblèm cheri, men m panse misye al lè kanè a la. L al lè kanè a la avèk konpayèl li, lè l vini pou n wè sa l ap remèt nou. Ebyen dakò, n ap ret tann li cheri. Dakò cheri. Pa dat m ret la m ap tann degrenn goch non menn pou l vin pran kanè a. Li pa janm vini. Mwen m pral lakay mwen, lè l rive lakay li, li konn sa l ap di. M prale. Yo, Mike. Degrenn goch. Apa w gentan vini men? Pa dat m ap tann ou la non. Yo, di m sa k tonbe men. Ah, mwen m pase yo papa. Oh, enben depi w pase monchè, nou pa, mwen menm kote m konpoze monchè. Ou pa pase non frè m. Serye men? Ou genlè te mal kopye bagay yo men, jan m ba ou. Woy! Tout bon yo bon m yo men m kopye yo wi men. Genlè e bon w bon yo men. Mwen m di ou fè wi men. Mwen di, serye men? Woy! Men kanè w papa. E sa zòt tiye m wi men, m pap k antre lakay la vre. Konn sa w pral di l. Yo, wè sa w, tanpri patnè m, wè sa w ka fè mwen patnè m. M pa ka fè anyen pou ou non men. Jezi m ye men. Tanpri men, fè mirak mwen patnè m. E Jezi konn fè mirak wi men. Patnè m, wè ki mirak ou ka fè mwen. Ou bezwen m fè yon mirak pou ou? Fè mirak mwen patnè m. Ok, m pral fè yon mirak pou ou. M pral fè yon mirak pou ou. M pral fè zye w a tounen yon 9 pou ou tande men. Valè bouyon mesye m pran m pa pase. Sa vle di menn. Mwen 9 ou fè kounya a papa. E pa sanm nan tounen 9 vre menn. Sa w pale. Woy! Woy! Mèt ale tande menn. Ah! Ou son sezi vre. Ale, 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 ale. M pa lage sa nan kòf yo. Ok menn. Sa wi. Sa vle di lè w gade la sa se kat Ayiti a. Ah ok ok. Ah e konsa kat Ayiti an fèt cheri? Wi wè bagay. Oh men nèg. Mami, papi, m pase. Oh! Gad kanè a pou wè. Men li. Ah, m tèlman kontan atè pou m chita. Papa! Tèlman kontan m pase. Ah se pa nou pase la. Ou pa wè byen. Woy mwen 9. Woy! 9 m fè. Bondye! Wouch mèsi Letènèl. Mezanmi! Wouch montay mwen yo pa an ven. Frè sa m ap resi konvèti. Wouy! Son mirak wi, 9 wi. Cheri m kontan, m kontan wi. Ou kwè e pase m? Sa son mirak. Son mirak, oh Bondye, mèsi, mèsi. Wè sa, wè sa, wè sa, bagay la ekri. Li ekri bravo! Ok, wi. Fò n remèsye May manman. Kòman pou m remèsye May lan? Fò n remèsye. Oh, fò n remèsye l vre paske se li menm ki toujou al travay avèk pitit lan. Ou konprann sa m di w lan? M konprann wi. Manman, papa, se yon gwo mirak li fè pou mwen la wi. E konprann nou pa konprann mirak la. Li ba ou poul. Wi. E bon zanmi w li ye. Men m konnen Jezi konn fè mirak. Ou wè menm jan Jezi te fè dlo tounen diven an, May fè je m lan tounen 9. Oh! Aba nou sezi. Ebyen dat Jezi ap fè mirak, May pa t ap fè pa l la tou.